Aprè lapolis te fin vide 3 nan bandi nan baz 400 Mawozo yo atè, sa vle di lapolis te fin fizye 3 nèg sa yo, enben baz 400 Mawozo a li menm li souke kò l. Enben yo bay yon konferans de près, yo menm yo di yo p ap kite sa konsa, yo montre lapolis tout sòlda yo genyen e yo ranfòse yo avèk anpil, anpil, anpil lòt sòlda. Yo montre yo ranfòse avèk zam tou. Ebyen, nou pral gade nan videyo sa ki jan Lanmò 100 jou ki se chèf baz la, li menm li t ap egzibe kantite zam li genyen e li pale ki jan li fè pou li nouri tout sòlda sa yo e ki kot li pale ki kote li jwenn zam sa yo. Nou pral gade sa nan videyo sa k ap vini la a. Touswit, nou p ap fè pale anpil, ann al gade, ann al tande ki jan Lanmò 100 jou li t ap prezante laprès baz 400 Mawozo epi li tou pale ki kote li menm li jwenn zam pou li fonksyone. Ann ale, ann al gade sa, n ap tounen touswit pou plis detay. A toutalè. Jan nou menm baz 400 Mawozo ap viv, nou pa gen kras otorite t rapòte nou anyen. Nou pa gen kras otorite t rapòte nou anyen, sof ke nou met grenn nan bouda nou, baton nou gen nan men nou avè nou nou pouse chen. Ni nou pa nan pouvwa, nou pa nan, pou mwen nou pa nan anyen. Sèl ke baton pa nou an nou gen nan men nou an, nou pa ka kite yon chen mòde nou pitit gason. Tout moun gentan wè kijan peyi a ap viv, se met grenn nan mounda w pou fonksyone. A vle di, jan peyi a ap fonksyone a e sa t genyen tou genyen, sa t pa genyen ap chache. Mwen menm, mwen menm, m ap fonksyone. M mafya m kenbe zam. Pandan m mafya m kenbe zam, m pa mafya m kenbe zam pou m ba yon moun dan di. E pa sa k pral fè m mafya, e pa sa k pral fè m bandi. M pa bandi pou m ap ba yon moun zòn mwen dan di. Non! M bandi m anfas lajan. M pa anfas pèsonn. E jan baz 400 mawozo ap fonksyone, nou menm jan nou fonksyone, nou fonksyone a antèn nou, nou bing bing. Nou pa an afè pou di w moun ap vin di lanmò 100 jou, m ap ba w sesi, m ap ba w sela, m ap ba w sela ba pou moun rale, pou moun lage siwo atè pou aprè rale m kòm fomi, pa gen bagay sa. An nou bagay sa lakay nou. Nou fonksyone sou ponyèt nou, a sa a. A e li menm ki baton nou, avè l nou pouse chen. A misye nou fonksyone. A e li menm nou genyen tou kòm gid nou, apre ginen yo, sa nou pa wè yo, e ladan yo nou kwè. Lanmò 100 jou fon ti kanpe. M wè Non, non, ou mèt chita, ou mèt chita wi. Fè m di w kanpe a, sa vle di m stop ou. Ok. M wè anpil zam nan geto a. Kote w jwenn zam sa yo? Kote nou jwenn zam sa yo? Nou menm nou pa gen ede nan zam. Nou met grenn nan bouda nou. N achte zam nou, nou gen zam nou. Nou pa nan pyè k ap ba nou zam. Bon m pral di yon bagay byen. Aprè nèg k ap antre zam Ayiti yo, e pa nou menm yo ye non. Ou wè nou sanble a figi moun ki ka antre zam Ayiti, bon nou pa gen vès. Ah fè bagay sa yo mwen, nou met grenn nan bouda nou n achte zam nou. Ou konprann? Kot nou jwenn lajan? Èske nou gen magazen? Èske nou gen lopital? Èske nou gen yon antrepriz k ap ban nou lajan? Kot nou jwenn lajan an? Èske n gen sipò ofisyèl tou? M ap di w yon bagay bòs mwen. Chonje m di w yon grenn bagay. Pa gen twòp zo nan kalalou. Chonje m di w baton w gen nan men w avè l ou pouse chen. M pa bezwen di w ankò si w mande m kote m jwenn lajan m achte zam. Twòp zo nan kalalou. Lanmò 100 jou kiyès ou ye menm? Kiyès m ye? Mwen menm m se bawon plenn nan. Bawon 10 000 so. Ou konprann? Nèg ki fè sa l vle o non Bondye, o non de dyab nou sa nou pa wè yo. Ou konprann? Gason kanson. Ay non, nou pa konn manje rès anmbègè. Ou konn prezidan fè nou apèl pou n depoze zam? E l di si n pa depoze zam, l ap lage lame Dayiti nan mouda nou. Jounalis, mwen pa kont. Prezidan an ka fè sa l vle, l ka fè sa l pito, e l son fòs legal, li ka fè sa l deside. Men prezidan, prezidan an li menm, m pral di w byen, m gen madanm, m gen pitit, tout sòlda m yo gen madanm, yo gen pitit, nou pa ka mennen yon vi mandyan. Ou konprann? Prezidan an vle nou depoze zam, prezidan an fè tout sa l dwe fè a ki le dwa. Ou konprann? Paske pa gen sa yon moun ye ke w pa ka kite l. Ou konprann? Yo di nou toujou detounen machin ki pral Malpas pran lajan nan men moun. Èske se vre? Chonje m di w sa deja jounalis. Gen kesyon, m ap reponn ou e paske m gen brenn. Lè m di w e paske m gen brenn e paske m gen kran. Paske mwen m se yon brakiyè, Ou mèt tande may moun labou pòtò pòtò pa fè m pa antre a menm si m chode m ap antre. E m di w sa toujou. Baton sa t nan men nou avè l nou pouse chen. Sa ka rive gen pawòl yo di ki pa vrè. Ou konprann? Tèlke konsa. Ok, tèlke konsa. Pase peyi a gen plizyè mafya. Pandansetan lè m di w peyi a gen plizyè mafya, mwen menm Lamò 100 jou, pa sèl la sèlman m fonksyone, pa sèl la m brase. M brase lemond. Ou konprann? Pase lè m gen gwoup gang mwen, m ap frape. E pa bliye depòte a gen gwoup gang pa l tou l ap frape. Gen machin ki vòlè, lè yo rele Lamò l negosye, li pran lajan, men li pa nan baz Lamò vre. E nèg yo t pran l. Pase yo konnen se baz Lamò ki opilan, k ap fè dis, k ap fè dat. Tout chay sou lamò. Ou konprann pase men mwen mwen m son lari do m lari. Ou konprann? Gen lè w santi w fyè lè w di se gang ou ye. Non. Rezon ki fè m di m fyè dèske m se gang, e paske se sa k bon manje k bon bwè, nou pa gen peyi. Kisa l ye, sa k bon manje bon bwè a? Men ni. Pase nou yon pouvwa gang nou ye tou. Ou wè sa m di w la? M pral di w grenn bagay. Imedyatman, nou nan yon pouvwa gang. Mesye, m pral di w. E, kankou kounya la, mwen menm nan teritwa pa m lan, a 5 goud m posede, si m di m ap fè pèp zòn mwen renmen m, m ap fè l renmen m a 5 goud m posede. San m pa, san m pa prezidan, men m pa ta bezwen di w si m ta prezidan. Ou gen ide sa? Non, tande. Gen moun ki pi mal pase m nan peyi a ta rive prezidan. Ou konprann? Gen moun ki pi mal pase m ki arive prezidan, premye minis, ki senatè, ki depite. Nèg sa yo pa nèg serye pase m non. Pase mwen m gen wi a non. E sèl zam lan sèlman m manyen. Pase pa gen peyi m chwazi manyen zam lan. Ou konprann mwen m gen wi a non. Si w wè m di w, si w wè m di w jelatin sa, oubyen m di w vè sa. Lè pou m bo vè a, m pa nan mo monte m te m te non. M fè l on fra. A vle di m gen wi a non. Sa ka chwazi mwen menm e gon sitirasyon ki dwòl, m pa renmen jan de on ta de fonksyone, m chwazi ok m abòne a djab mwen, men djab mwen. Jan w ap pale la Mon 100 jou, genlè se ou se on gason ki move anpil. Kanson, gason kanson. 57 grenn bouton nan pantalon. Baz 400 Mawozo pa afilye a okenn lòt baz? Non, tande. Ou poze yon kesyon ki trè di. Nou se yon veteran. Lè m di w nou se yon veteran, nou B jouska IZ. Baz nou pa sèl Ayiti. Baz nou lemond. Ou konprann? Lè y ap di w baz nou lemond, nou pa di ti Pyè, nou pa di ti Jak. Ou wè sa m di w la? Baz nou lemond. Sa t on baz. M pral di w sa t on baz. E pa kenbe zam lan t on baz. Baz se asosyasyon. Ou konprann? Lanmò 100 jou. Yeah. Ou poko kòman ou santiw lè w fè manman, lè w fè papa, lè w fè fanmi ap kriye ou poko fè sa? Tande jounalis tande wi pa gen yon moun ki ka di l bandi li pa fè yon krim men sa ka rive krim li fè a li rapòte li ka met 2 jenou n atè yon jou l priye Bondye krim lan refase paske nou pa gon peyi ke n ap viv ki pran reskonsablite l. Ou konprann? E lè m di w nou ka rive fè yon krim, nou ka met 2 jenou nou atè, nou di Bondye m mande w padon pou krim sa. Pase, m pral di w, e nou pral pran yon sijè, lè nou rive aletranje, depi timoun nan gen 18 an, l granmoun, li ka posede e fè sa l vle. Ou konprann? Ayiti, si gen tèt ansanm, li ka konsa. E pa pil pale, voye moute, di Lamò 100 jou dyab, Lamò 100 jou demon, l ap manje moun, li kriminèl, li sesi, li gen yon pakèt sòlda dèyè l, ki dis, ki dat. Non. Manti. Peyi a li menm peyi a pa ka ranje tèt li. Peyi a gon moun kap gouvène ne li t ka ranje l. Lanmò 100 jou. M la. Di nou ki pi gwo krim ou komèt nan lavi ou depi la. Non. Jounalis. Jounalis. Eeeee. M pa nan jwèt avè w la menm non. Tande tande non tande jounalis ke m di w grenn bagay. M pa janm nan jwèt. Ou wè mwen menm. Granmoun pa jwe. Pase son lòm de sakrifis kap pale avèw la. Lanmò 100 jou èske baz lan diminye osinon l ogmante? Paske 400 mawozo toujou 400 mawozo. Mawozo pa janm an feblès. Lè m di w mawozo pa janm an feblès. Tande sa m ap di w wi. Lè w te vini kòman w te wè l premye fwa? Ou te wè l pi piti oubyen ou te wè l plis? M wè l vin plis kounye a. Tande. Manti monchè. Lè m ap pale w de 400 mawozo, pa bilye si w ap si w ap sot sou lari w ap vin la, si yo pa bloke w, se mwen menm ki rele m gon moun k ap vin kote m. M pa ta ka nan batay, m pa ta ka nan, m pa ta ka nan batay lemoman pou m ta nèke lage yon wout lib konsa pou nèg y ap pote figi w antre. Ou t ap gentan pran plizyè bagay nan figi w. Ou konprann? Pase nou menm m pral di w. Ou wè, ou wè tout ti mesye sa yo wè la? Nèg sa yo, yo pa gen babòkèt e mwen babòkèt yo. Ou wè depi w wè m nèke retire babòkèt la nan tèt yo fap. On ti moman de tan w ap tande. On ti moman de tan w tande peyi a souke gidip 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 gidip. Epi lè m vle, lè m vle, a tout sa w wè la, e kabrit mwen yo ye, lè m vle m nèke rele bebe, m nèke pran kòd mwen m klap klap met nan kou yo. Poko janm gen youn ki dezobeyi w? Pou e zòt pou dezobeyi m. Se pa game n ap fè? E kòmsi e mwen t papa yo, e yo t papa m, e mwen t manman yo, e yo t manman m, paske e li nou ka fè. Ou wè sa m di w la pou nou fonksyone. Alèz mwen, asosyasyon de game, asosyasyon de mafya. Wi, Lanmò 100 jou. Sa poko rive ou tiye on fanmi, epi sa fè w mal, ou di bon, w ap repanti? Jounalis, chonje m di w yon grenn bagay ki trè fò. Se pa nou menm ki kreye mouri, nou leve nou jwenn mouri. Eskize m wi. E moun nan m nan yon entèvyou la wi, m poko ka pale avè w. M nan yon entèvyou m poko ka pale avè w ok. E vre, anben talè m ap rele w bòs mwen, m sou entèvyou la. Alright. E nou pa, nou leve nou jwenn mouri. Sa ka rive, gen moun ou touye, ou pa al touye l, li touye tèt li. Ou konprann? Gen moun ou ka rive, ou konnen moun nan gen 100, 200 mil dola w al pran l. Sa se moun nan t ka konnen si l pral fè w touye l. Paske lajan e ou k travay fè l. Ou konprann? E pa lajan k travay fè w. Dèfwa, w al pran kòb la nan men moun nan. E moun nan t fè w touye l. Ou ka rive lakay ou fin touye moun ou jwenn manje a ou pa manje l ou bwè, ou bwè, ou bwè 4 boutèy wonm konsa wi. Ou konprann? Men manti. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn, e tout moun ap fè afè pa yo, sa vle di nou met grenn nan bouda nou pou nou fonksyone. Sa se 1, m gon kesyon. M vin pale. E kesyon ke m genyen mesye, m ap tounen avè nou. Sou bagay depòte a wi m ap tounen avè nou la mwen. Yes. Ann pale. Men genlè depòte sa w, li ba w pwoblèm anpil. Non. Moun pa konn ba nou pwoblèm. Tande. Moun pa konn ba nou pwoblèm. E, men sa depòte a fè. M pral di w. Si w ta ba nou pwoblèm, fò w te ka met grenn nan bouda nou, fò w te ka met grenn nan bouda w pou w di Lanmò 100 jou. Men m ap tann ou sou tèl tèren a tèl lè, tèl lè nou pral fè w fas pou fas. Ou prè pou fas a fas la? Deja! E w wè mwen, e w wè mwen menm, ou wè lè m, ou wè, ou wè, ou wè kankou lè ou wè m prè pou fas a fas la, m pa bezwen 40 sòlda, 50 sòlda dèyè do m non, m ap di sòlda, ey, ou wè kat, ou wè kat kwen perimèt mwen an, ekipere l, m konnen m ka pran 2 sòlda, m ka pran 3 sòlda, gade, 15, 20 kout bal pa ka dekouraje yo, m di oke nou pral nan lagè. Pase nou menm nou se gason lagè. Lagè pa fè la, pa fèt a anpil gason. Non. E 3, 4, 5 gason k fè lagè. Ou mèt te tande gen 20 mil gason la, men w ap jwenn e 3, 4, 5 gason ki fè yon lagè. Ou konprann? Nou pa bezwen anpil nèg. Depòte a, sa l ap fè nan perimèt la, de Kwadèboukè, m pral di w yon bagay byen. Gon jou vandredi, gen 2 ti malere ki vin nan mache a, ou konprann? Ou konnen depòte a fè? Depòte a pran yo, l al nan aki a avè yo, l touye yo, tande nèg lanmò. Kòman depòte a rele? Kal Anri. Nèg lanmò sa a menm, nèg lanmò sa a menm, e konsa ou t ap nèke, ou t ap nèke pran 2 je fèmen san e pa yon 8 kout bal ki pou ta toke. Li t ap nèke 2 bra pandye pou w pran l. Ou konprann? Nèke vòlè machin yo, sere yo nan aki a, epi negosye sou non nou. Dèfwa tou, lè moun nan pa jwenn kontak pa l la, li pa jwenn nimewo pa l la pou l rele, E mwen moun nan rele sa k genyen, m tou m tou negosye a moun nan, m tou blo kòb la, m tou pran l. Ou konprann? Dienan Joseph. Kouman? Dienan Joseph ki se ki te ansanm avèk Sévè nan Remi. Kounya la, li plas a depòte a. Lè l vin plas a depòte a, kounya yo mare Sévè. Yo mare Sévè li menm li vin deplase a, li plas a depòte a. Sa w konnen l fè pou yo pa dekouvri l? Li ba depòte a yon pakèt polisye an sivil antre nan Remi al fè mò, a vle di, a vle di pa absans li kont Sévè. Manti. Mwen te gentan konnen mawou l te ye. Sa k genyen? Menm jan nèg sa yo e bandi yo ap konyen avè w a. Nèg sa yo pa bo ti gason pase m mwen wè. Manti! Nèg sa yo pa bo ti gason pase m. A vle di ou ka tande non an, ou ka tande lanmò son djab baka ou ka pè rive sou li. Ou ann kiyès li ye pa ou pa konn jan l te fèt. Konsa tou, ou te ka vin, ou te ka vin bon m plezi. Ou menm ki t ap.